Sa cheri. Titit. Manman m kontan wè w la wi. Bòn nouvèl cheri, ou gen rezon w ap ri a. Ou menm m vin chèche la pou m desann lavil avè w. M gentan rele moun pou prepare plas pou mwen. M gentan kite yon pakèt bèl ti rad pou ou cheri. M pral mete w nèf pou ou. Ann ale manman. M pa pral ankò non paske. Kòman w pa pral ankò a? M pa konprann sa w ap fè m la Adasa. M gentan pale avè w deja m di w konsa m ap vin, m ap vin dèyè w. Se mizè w renmen konsa? Pwoblèm ou renmen konsa? Ki kote w ye la? Ki kote w ap dòmi ou pa pral ankò a? An ou gentan gen kay anba raje a la, ou gentan gen mouche anba raje a? M pa konprann ou. Se pa sa non kouzin. M pa t bagay li a ou prale paske m te gentan pale ansanm avè w. Ou pa kab di m ou pa pral ankò, kòman ou pa prale a? Si w pa prale, si m pa vle, ou pa kab di m ou pa pral ankò, ou gon kote pou ale, epi dat ou anba raje a ou pa t janm te jwenn yon moun mete w lakay li. Kite moun k ap jwe nan tèt ou tande. Mache ann ale tande Adasa. Poukisa w pa tann mwen fin pale? Ann ale, lavil n ap desann. Papa m pran m wi. M tounen lakay mwen wi. Ki papa? Papa m.